Lè nou rantre, nou menm de Dèlma, sa nou te fè? Nou rekrite yon ekip de moun nou konnen yo di m ki dezòd, ki, lè m di w alepòk, se pa moun ki avèk zam non, de nèg ki pa janm, ki pa pè dife. Turbulan. Turbulan, k ap vole de machin, fè vyolans, fè yon seri de, m di o. M di ebyen, pwoblèm. M di, èske w vle travay? Mwen rekrite anpil, m ba yo travay, m te gen yon bagay m te rele para. Monte estrikti la, m fè yo tout, anpil nèg travay otou de nou menm, epi yo fè kou m gen kontak avèk lapolis. De lapolis etan, nou gen yon seri de bagay, nou di ke si ke nèg la la, fè l travay, si ke nou mete l anndan yon estrikti, l ap pèmèt ke anndan estrikti la, gen yon seri de bagay li p ap fè, l ap mwen vyolan, paske l ap kòmanse rive nan faz l ap abiye, l ap otou de moun, gen yon seri de bagay yo p ap fè. Efektivman, sa te ba nou anpil espas o nivo de Dèlma, ou te konn jan Dèlma 2 te ye aprè 2004. Te gen anpil vyolans anba. Men m te rekrite pi fò nèg sa yo. Jiska prezan, nou gen yon ekip nou rekipere. Anpil nou rekipere anndan ki pa bagay. Genyen ki anndan, ki te anndan bagay la, nou te mete anndan estrikti la. Lè ke gon bagay nou vin kraze para, paske te vin gon seri de bagay, nou vin fè yon bagay ki te rele Brikò. Brikò, ekip Brikò la te la, ki te akonpanye popilasyon an nan yon seri de bagay n ap fè nan wout, nan manje, e retire moun yo nan anndan estrikti la. Sètadi, moun, yon seri de moun k ap mete bagay nan tout lari, depi Brikò, mesye sa yo ale, ajan yo, y ap fè l. Men yo vin fè anpil dezòd. Se lè sa m vin kraze Brikò. M ta pral di w sa, m ta pral di w konsa ke se yon estrikti ki te kritike anpil. Se sa k fè m vini m kraze l. Epi pandan m kraze l avèk tout kritik sa, jodi an la ki vin ba nou yon seri ki, m gen nèg ki te anndan estrikti la, jodi a ki se chèf gang wi. Non, ki toujou chèf gang. Ki toujou ki chèf gang. Ki pa travay avèk ou ankò, petèt. Ki pa travay avè m ankò. Ya, paske m ta pral di w sa, m ta pral di w ke gon jenòm yo di mwen, m p ap site non, ki yo di ke se yon anplwaye meri ke l te. Se pa li menm sèlman. Donk, te gen plizyè alò? Plizyè ki chèf gang. Jiska prezan? Non, non, wi, ki chèf gang. Ki chèf, m pa panse ke gon pil nèg ki chèf gang. Se moun nou konn rive, nou wè. Paske Leta pa gen yon plan dakonpanyman pou yo ki fè nou rive la. Wendell. Mande jodi a ki plan yo gen pou gang yo, pou sòlda yo, pou moun yo. Nou te gen yon epòk, kisa nou fè? Nou te gen mesye ki nan lari yo. Lè nou gade nou pakèt timoun k ap siye, kote ti mesye ki konn siye machin sou Dèlma yo? Kote yo? Hein? Lè m te rantre, yon seri de timoun te gen 6, 7 an, 10 an, kote yo? Se yo menm ki jodi a ki se kansè pou sosyete a wi. Kote leta te ye, leta pa t wè, yo pa t janm wè danje a. Mwen menm lè m rantre, m rekipere anpil.